Vwazen, ou wè m pran tan pou m pot bagay la pou ou, e pa fòt mwen non frè. E defo sa menm. E defo sa menm. E peye ou pa peye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Mezanmi, frè m, ban m fon chita, e jèn gason yo mèt apiye yo la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Mezanmi, frè m, ban m fon chita, e jèn gason yo mèt apiye yo la. Gade vwazin nan nan kont avè m non. Se pa avan yè, e m dwe kòb sa m poko pote peye l toujou non. E sa k pi mal la m pa t achte pou tout jou sa yo non. Antouka m ap rive sou li nèg ak may nul. La kleren an preske fini nan men w epi w pa janm al achte. E bòy m ap tann wi. Bòy w ap tann? Pi fò kleren an e bòy k achte. Lè l fini nèt, w a degaje w a bòy. Ou ma bòy ka konn achte. Men pi fò kleren an li ka achte. Ki bòy sa w pale m la? Ou pa wè kleren vann kredi e diri l ye? Pa konnen. Si e diri l ye, m pa konn sa w ap vann la, depi gen moun nan vann kredi, bòy, li konn ap fè bòy. E tann, e tann m ap tann, e tann m ap tann lè l fini. Tann lè m ap tann lè l fini, apre sa w al mande bòy pou wè kiyès k ap ba w kòb pou w achte. Tann li, tann li. Nèg sa m tande nan zòn nan pa janm peye dèt li. E pa nouvèl vre, w ap mouri baz. Tann li. M avè w la n ap dezòm pèdi pou kleren sa. Pèp ayisyen nou pral kriye. Mezanmi, frè m, ban m fon chita, e jèn gason yo mèt apiye yo la. Vwazen, ou wè m pran tan pou m pot bagay la pou ou, e pa fòt mwen non frè. E defo sa menm, e defo sa menm, e peye ou pa peye. Sa misye gen la, ou konn nou patizan, sa k fè w la menm? Toujou konn kote pou vin pale kleren la, mwen pa konn kote pou m pot kòb la fini. Sa misye, ou konn mwen frè m, sa misye gen la? E defo sa menm. Kite m pale ak vwazen nan. Bon, boy, ban m di w yon bagay. Kòman fè lè w bezwen bwè kleren ou konn kote pou vini lè pou vin peye w bliye wout la. Pandan se tan depi lè w di m ap tann kòb la nan men w pou m al achte. Vwazin e pa fòt mwen non, m pran tan vre e pa fòt mwen. Ah lanmou moun wi, m pa gen lanmou moun tèlman m ta renmen pote peye w, m al prete kòb la la. Ann pale non, ann pale, konbyen m dwe w la? Pèp ayisyen nou pral kriye. Kontwòl nou ta fè. M ta mache kredi nan men moun vre. M mache kredi nan men moun. Sa m ta wè nèg. Epi pa pran pawòl non. E pa nouvèl vre, w ap mouri baz. Sa misye gen la? 950 goud. Adye! Kaka mesye, mwen gentan wè kleren pou kòb sa. Yon moun la ki lè fò m fon poze wi. Se pa sa l pap bon pou mwen non. Kòman ou di? 950 goud. 950 goud, m ap gen 50 goud anba. Nan 50 goud la, w ap pran 50 goud la, ban m pou 100 goud la, silteplè. M ap pran 50 goud. Tou ba l pou 50 goud la, pa vann li kredi ankò.